gen kras, yeah. Tout tenten sanble w. Lè w pa gen kras, yeah, yeah. Fèy pa limen. Ban m, ban m, ban m, ban m bagay la. Ban m wè. Ha? Ban m, ban m. Jan lè a di nòmal la, 1000 goud epi nèg yo pa wè, fon jan bos. Mesye bon menm ba yo pa menm nan pòch nou. Kounye a lajanm nou bezwen pran. Travay m pa gen nan men m sou may. Travay m pa gen nan men m sou may. Kisa chen sa fè m la? M menm pran m poko menm pran nan manje a. M manje m sere pou m pa ba nèg la nan manje a. Gèt! Gèt! Yo sa k gen la menm? Yo. Yo. Ou pa tcheke bèy la pou mwen menm. Ah monchè, m te tcheke bèy la pou ou nèg, men nèg la nèg li fè m yon bèy nèg, m pa renmen menm non nèg sa. Menm mwen tou misye te fè m yon bèy konsa tou nèg. Oh, misye sa mache fè moun menm. Kèt menn. Akòz de akòz de kras anm ki fè ke m pèdi tout manje a menn. Kounya la si m te ba nèg la nan manje a la m pa tap janm pèdi tout manje a. E a genlè map kite bagay kras la menn. Map kite bagay kras la. E a map kite bagay kras la menn. Kounya ay kite la nèg yo pral pran m pou pratik. Misye pa bon nèg vre, li bon nèg. E telefòn ou pral vann misye a i bon? Non, li bon men yon sèl ti pwoblèm ke li di. Li pa bon, li pa bon. Non, ou te di li te bon. Ebyen yo, kòm misye fè nou konnen fò nou bat nou bon sou misye. Men nou, nou pap ka bon sou li nou. N ap chache yon lòt nèg. Kanmenm. Yo, piti anba a, ou konnen li? Ok, mwen ki piti, mwen ki piti, ti mafya. Ye. Mwen ki piti. Ebyen, e tcheke misye, mwen m ap e tcheke misye, m ap pran m pa pale ak li. Mwen mèt e tcheke misye. Men anba nan lòt lokal la pou tann nou. Konnen nan lòt baz la, ebyen yo, ap rete nòmal pou m gentan ede. Lòm nan, e w pa reponn. Ah, men a gen. Ou te gentan benyen? Wi. Ou te manje manje a? Wi, m te gentan manje. Men pandan m te nan mache a, m te pase bò kot manman m nan. Men yon kòb manman m voye pou ka achte yon telefòn. M konnen yon kras w ap pa achte yon bon telefòn. Kòman kras la? Poze w tande nèg. Ah, kòb sa menm. Shit. Kòb sa. Kòb sa ka achte de bagay. Li ka achte on tenis, on telefòn. E kòm Wildji te di li t ap vann mwen yon telefòn, genlè m pral pase tcheke misye. Ah, m tou deplase. Sèlman di w ap fin pase yon telefòn men. Sèlman bagay n ap bon sou nèg la, bat pou bon sou li. Konnen mwen m pa konn fè kou a, te mande m toujou bon monchè. Wè m ba w sa, si ba w bon pri pou sa bèy li. E sa tou. Pou sa bèy li. Wi, e sa tou. Yo! Monchè bandi. Bandi, nan kisa nèg la bandi a? Pandan m sot nan mache jodi a, manman m ban m pou m ba lòm nan 500 dola. Jan nèg sa kras, ou kwè l ap achte yon bon telefòn? Fò m fon ti tann li toujou, fò m mete achte telefòn. Yo Wildji, balo men. Gen nèg. Monchè, sa gen. Ah monchè, sa gen. Ou poze w. Sa gen nèg. Yo, ou chanje sa fè dènyèman. Ah monchè, e pou bagay ki te pase a monchè, ou wè si w te di m konsa chen an t ap manje manje a menn, e nou t ap sove manje a fòs pou fòs. Wè pou fawouchè la. Bon manje a chen an. Ah monchè menn, ou konnen menn, ou konnen gen yon bagay nou t ap pale menn. E bras la tonbe menn, e telefòn nan, de telefòn nan monchè. Ay. Bras la tonbe. Men nèg, m pa zanmi w non. Kòman? M pral ak ou kot a nèg la men m pa zanmi w Ah monchè, ki bagay pa zanmi sa monchè? Ebyen, yo, ou konn sa n ap fè? Kòm mwen li m t ap, mwen m t ap, a wè m t ap soti anba a la, se desann m t ap desann. M ap pral ak ou kot a nèg la, w ap rive kot a nèg la, mwen m p ap ret ak ou dayè m pa zanmi w. Kòman? Ah monchè, ki bagay pa zanmi sa? Yo, ebyen, ann ale non. M ap jere may men nou. Yo, m pa zanmi w non bòs. Ann ale non bòs. Menm sa pa konn pou zanmi w non. Mwen m tounen ak ou. Ah monchè men. Ok mwen, paske m pa, paske nèg sa yo depi yo bandi m pa vann yo bèy, paske si m vle bèy nèg vann nèg la tou, nèg la ka kraze m, a nenpòt ki moman nèg la ka bat mwen, ou konnen. Ya men, yo, di mwen nèg yo ap vin anba. Yo men misye, misye yo, sa k gen la? Ah gen, poze wi frè. E misye t bezwen telefòn nan? Ya mwen bezwen telefòn nan. Yo, m M ap vann ou fake bon bagay, m ap vann ou. Ah, m konnen sa menm. Sa bon bagay. Bon bagay. Ban mwen telefòn nan. Oh, se te pou gade ou ka gade. Ah. Enben, sa w fè, konbyen kòb telefòn nan? 500 dola m ap pase. 500 dola? Oh, 500 dola m ap pase telefòn nan, monchè. Bon bagay m ap vann ou. Ok, bon bagay. Kòm tout 500 se 500, m ba w 500 goud. Kòm ou di tout 500 se 500, m ap ba w, m mande 1000 dola pou li, w ap ban m 1000 goud pou li, dènye pri. Enben, pa gen pwoblèm monchè. Ban m telefòn nan. Ou konnen zòn yo danje monchè. Prese nèg, prese. Zòn yo danje monchè, fò w gade byen. An, m ap gade bò isi. Pa bèy. Zòn yo danje. Ah, mwen. Ou fini bòs? Se yon bagay la nèg. Gade bèy nèg. Eh, m chak moun non ti bagay la. M ap fè bagay. M pa tout moun bagay. Ah, men ou lage w? Eh, pa gen pwoblèm. Grimas sa ka pa achte yon bon telefòn. On nèg kras tankou l. E pa pou dat li achte yon telefòn. Bon m fon ti tann li pou m ka wè. Orijinal nèt, bay kenbe. Wouhou, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la. Kòb la fèt wi. Se vre. Non, non, fò n echanje wi. Enben, mesye, enben kòb la nan pòch m non. Non, vini mete kòb la nan pòch ou la. Pòch ou la. Yo, kòman w fè konsa nèg? Kijan m ye? Mwen k vann nèg yon bèy. E si nèg la vin nan dèyè m kounya? E a mwen ka pran tò? Ok, mwen ki fè 100 otan m pale ak nèg la. E mwen pou e a mwen telefòn nan te. Wè? E yo pa di moun wi nèg. Konsa nou ye la mesye? Kijan w te vle nou ye? Ok mesye mwen konnen mwen m di kote plis ban mwen echanje, ban mwen echanje. Kòman nou ba w echanje la? Men nan pòch m mesye, yo men nan pòch. Gen bèy pa fè m monchè. Nèg la di konsa depi pa bon nèg la vin di l ap vin nan dèyè m epi w ap vin di. Ok, mete li nan pòch ou. Yo pa de konsa non nèg. Mete li nan pòch ou. Mwen ou di m mete li nan pòch. Mwen mete li nan pòch ou. Epi. Son nèg konsa, wi, konsa. Nan pòch ou. Oh, ah. Jan lè a di nan manman la 1000 goud epi nèg yo pa wè, nèg fon jan m bos nèg yo kanmenm. Deja gon nèg m pa bè ak li la, nèg fon jan m bos nèg. Ann ale mesye. Mesye, mesye, sa k gen la, sa k gen la? Bò isi a mesye, kisa nou ye menm? Pa konn sa nèg sa yo ye menm, tanpri se fo nèg sa yo konnen. Nèg sa yo manje yo pran fre, lajan tonbe yo pran. Ah, zo bagay. Ah, m tèlman wè telefòn nan menn. Telefòn nan koute chè menn, telefòn nan koute chè. Lè m di w, epi telefòn nan bèl menn, bèl telefòn, zo telefòn cheri. Genlè li vini nan bwat wi. Zo, ah, m pa konn si te lòt bò misye yo te fenk soti. Pou konn bwa cheri. Ah. Kòman, konbyen m achte la? Ou ap di konbyen m achte? Konbyen, kòman konbyen m achte la? Ah, telefòn tou nèf. Bagay orijinal nèt menn. M tèlman renmen telefòn nan menn. Ah, tche. M renmen telefòn nan menn. Li gen bon pòch wi. Ah wi, bagay orijinal nèt. E ben li pa limen. E misye te di konsa li potko, li pat gen chaj. Mezanmi jan m wè bagay sa fè la. Hehey. Genlè Ou menm ou toujou ap rantre nan bagay. Kon, kon. Kilè li pa gen batri? Ki ke. Hehey! Okap, de silab. E pa telefòn nan pa gen batri. Sa misye fè la menm? Hehey! Nou pran pòch telefòn. Yo pa si bon sou jodi a kaka. Men, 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 men. Degaje w. M pral kraze tèt a misye. Okap, de silab. Misye chanje telefòn nan mesye. Wè la m pral fann misye anba boulèt. Mwen konnen sa m ap fè misye. Wi pitan m fini. Bravo freo. Lè apèn ou di m fèt fò gentan vin dèyè ke non. Anben mesye mwen m pa ret fè m wont anben mwen. Ebyen yo ale. Chanje lajan non. Mesye non. Chanje lajan. Lajan ameriken monnen mache yo. Pou nou la. 1000 goud ou chanje. Ou pa tande lajan ameriken monnen m ap achte. Hein, silvouplè bòs la. Bòs la, silvouplè bòs la. Bon, timoun nou ye, kote nou trape 1000 goud? Mesye! Mesye! Mesye, bon, men ba yo, pa men nan pòch mwen. Kounye a lajan m nou bezwen pran la. Bòs la, tann bòs la, mesye. Oh, mesye. Ah. Bon, mete nan pòch mwen. Mete nan pòch mwen. Mesye, byen, gade kote m te ye a, mesye. Nèg sa ou pa mete bèl la nan pòch mwen. Ou pa mete, men. Ou te mete. M pa tou wè si m pa t mafya la m pa t ap bon sou nèg yo jodi sa. E jan m te gon lè ti la papa m tou bon sou nèg yo menm pou sa. Ou konprann sa m ap di w la shit. Pa fè misye konfyans non nèg. Ey mesye misye poko ale non apèn li fè sa la. Goud la fre wi papa oh. Tou fè lòt fwa shit. Mesye men misye wi. Men fè n al non.